Non pa m se Mackendy Smith, mwen se kofondatè PDG Mac Pa Nou Création. Mac Pa Nou Création se yon antrepriz ki espesyalize nan fabrike sandal e akseswa pou tout kategori moun. Nou fè pòtfèy, nou fè sentiwon, nou fè yon pakèt lòt bagay ankò. Mwen se egalman kòdonatè INIK, ki se Inisyativ Kore Kòdonye. Yon ide ke m te genyen depi plizyè ane ke m ap eseye enplemante. INIK se yon pwogram ki sipòte pa Depatman Deta Ameriken, YLAI, 3DS, Anbasad Amerikèn, men ki reyalize an patenarya avèk yon pakèt lòt enstitisyon nan peyi Dayiti. Pwogram nan se kisa? Nou konstate ke malgre peyi a difisil, gon gwoup de moun an Ayiti ki ame yo de kouraj pou yo travay kanmenm, pou yo eseye viv de sa yo konn fè, de metye yo. Men pwoblèm ki vin poze, se ke malgre tout foug sa, tout volonte sa, yo pa ka vrèman devlope biznis yo, paske yo gen 3 pwoblèm prensipal. Premyè pwoblèm se mank despri antreprenaryal. Sa vle di yo panse tankou senpatizan, men yo pa panse antank antreprenè. Dezyèm pwoblèm se mank pwofesyonalism. Sa vle di travay ke y ap fè a, li manke finish, li manke travay, li manke estanda. E nan sèvis ke y ap ofri a tou, li pa souvan de bòn kalite. Nou menm sa nou fè atravè pwogram sa, nou eseye travay a moun nan pou l amelyore kapasite pwofesyonalism li. Twazyèm aspè ki enpòtan nan kad pwogram sa, se ke nou pèmèt yo jwenn dè enfòmasyon nesesè e asistans teknik pou pèmèt yo devlope biznis yo. Sa rive, yo pa vrèman enfòme de evolisyon de yon seri de bagay k ap pase, pa egzanp, kòman pou yo legalize biznis yo, kòman pou yo fè pwomosyon sou entènèt, kòman pou yo vann sou entènèt. Gon bann bagay ke yo pa konnen nan nivo kontablite, kòman pou yo jere, kòman pou yo anrejistre dè done, achiv pou biznis yo, administrasyon antrepriz yo, se tout sa INIK. Nou sible yon piblik ki espesifik, se dè kòdonye. Se dè moun ki toujou rete la nan atelye yo, ki pa vrèman soti, men nou menm n al chache yo. Nou fòme dabò yon gwoup de 30, se gwoup de 30 sa a ki nou, apre li menm nou pral eseye diplike. Vizyon pwojè a se yon vizyon ki vrèman laj. Se kisa? Se arive repètorye tout atizan kòdonye atravè peyi Dayiti e reyini yo sou yon platfòm ki rele INIK e pou n ap pwodui pou lentènasyonal. Lè sa a, sa k pral rive? Atizan antreprenè sa yo, kòdonye sa yo, yo pral fè kòb, yo pral travay e y ap ka viv de sa yo genyen kòm metye. E gon lòt bagay ki enpòtan tou, y ap kreye travay. Se sa ke n ap fè. Paske misyon nou nan INIK, se revalorize metye kòdonri a pou pwomosyon non sèlman pwodui lokal, non sèlman pou pwomosyon antreprenarya, men se kreye djòb, kreye mwayen pou moun viv. Se INIK se sa e menm plis ankò. Li lè li tan pou Ayiti ap pwodui pou leksteryè. Nou enpòte twòp, sa kraze ekonomi peyi a, nou bezwen rantre de deviz nan peyi a, nou vle jèn yo reprann fòs, nou vle jèn yo reprann espwa nan yon demen miyò, menm lè bagay yo difisil, men ofiramezi, ti pa pa ti pa, n ap eseye wè kòman si n ta remete oubyen remanbre sektè sa a ki se kòdonri ann Ayiti.